Salut Tchatché, comment ça va? Je vais bien, merci. Et toi, comment ça va? Ça va bien, merci. Est-ce que tu peux me parler de Jean Reynald Henry? Bien sûr. Jean Reynald Henry est quelqu'un de très intéressant. Il a grandi à Pernier, Pétion-Ville, et a étudié à l'institution mixte Beauvoir et au collège Immaculée. Après le tremblement de terre de 2010, il a travaillé comme archiviste avant de se réorienter vers le journalisme. Il a également travaillé dans la radio et a lancé sa propre station en ligne. Est-ce que tu peux le faire maintenant en créole, avec beaucoup plus de détails? Oui, bien sûr. Vas-y. Jean Reynald Henry fèt ak grandi nan Pernier, nan Pétion-Ville. Li te fè lekòl nan Institution Mixte Beauvoir pou kindergarten ak primè, epi li te kontinye nan Collège Immaculée jiska nivo filo. Aprè tranblemanntè de 2010 la, li te travay kòm achivis nan klinik REPECA. Pandan li te la, li te devlope yon pasyon pou kominikasyon ak jounalis. Li te deside chanje domèn epi li te etidye jeni sivil nan Université Haïtiano-Canadienne pandan 3 an. Men, li te reyalize ke li te gen yon pasyon pou jounalis, kidonk li te chanje direksyon. Ant 2013 ak 2015, li te travay kòm ajan pwospeksyon pou Haiti Tel sou pwojè Lajan Kach pandan li te ap etidye jounalis miltimedya nan Maurice Communication, kote li fini kòm loreya. Aprè sa, li te antre nan Radio Télé Métropole kòm redaktè adjwen ak repòtè an 2016. Li te patisipe nan konkou Haitian Radio Star pa Zeno Radio, kote li te genyen, sa ki te pèmèt li lanse pwòp emisyon li. An 2018, li te lanse Kingdom FM sou Band FM, kote li te travay jiska 2022. Depi 2017, li se konsiltan kominikasyon pou Viamo Inc. Nan Kanada e li te kolabore ak Radio Alléluia FM sou plizyè emisyon. Yo rekonèt li nan milye evanjelik la kòm DJ ak non Nèg Chenèt la. An 2022, li te ale Lafrans pou etidye nan Inivèsite Paul Valéry nan syans langaj, lang, medya ak kominikasyon, kote li te diplome an jen 2024. Kounye a, li ap travay Ozetazini kòm konsiltan nan medya ak kominikasyon. Vwala, ou menm ki bezwen konnen plis enfòmasyon sou mwen, w ap jwenn li sou ChatGPT. L ap pale w de pakou mwen ak fòmasyon pwofesyonèl mwen. Yon lòt fwa ankò, mèsi tout moun. Non sèlman ki swete m yon bon anivèsè, men mèsi a tout moun ki toujou sipòte m nan kèlkeswa sa m ap fè, ou menm ki kòmante, ou menm ki pataje, ou menm ki like, vrèman, mèsi bokou. Pa bliye non, randevou ak mwen se pral pou semèn pwochèn, kote m pral kòmanse pataje ansanm avèk ou 5 temwanyaj ke sètènman ou pa t konnen nan lavi m e m kwè ki ka bouste lafwa w. N ap kwaze semèn pwochèn.